Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Dessalines. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Dessalines kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Dessalines kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran tè ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou a. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalamu alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, m se reprezantan de l'Honorable Ministre Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini ankò yon fwa a yon lòt emisyon Konbit Ranpli Tèt Ba Timoun. Jodi a nou genyen pou nou pale avèk nou sou yon sijè ki trè trè enpòtan kòm tout lòt sijè ke nou antame yo. Men se yon swivi de yon videyo ke nou te wè de travay ke l'Honorable Minister Louis Farrakhan ap fè an Ayiti. E nou wè jan ke Konbit Ranpli Tèt Ba Timoun ap milite e kòmsadwa, nou wè kòman Fondasyon Respè pou Lavi ap milite kòmsadwa an Ayiti. E nou te bezwen fè yon sòt de refleksyon sou travay ke l'Honorable Minister Louis Farrakhan ap fè an. E nou ta renmen soulinye klèman e espesifikman ke travay ke l'Honorable Minister Louis Farrakhan ap fè an Ayiti an, se yon travay ke m kapab karakterize li etan ke yon kontinyasyon de travay ke l'Empereur Jean-Jacques Dessalines te kòmanse fè ansanm avèk zansèt nou yo, e pou l te kapab etabli nasyon sa a, anpi sa a, ki rele Ayiti an. E nou konnen kisa slogan an te ye lè ke l'Empereur Jean-Jacques Dessalines te konn ap milite pou l te kapab vin abouti a Déclaration de l'Indépendance d'Haïti, se te a koupe tèt, boule kay. Koupe tèt tout plan mannan kolon esklavajis yo, ansanm avèk restavèk yo, epi boule kay yo tou. San sa, nou pa t ap vin rive a yon nasyon. E gen moun ki di ke, oh, bagay sa se vyolans, se sesi, se sela. Al aprann konprann ki vyolans ke esklavajis yo te konn ap fè sou pèp nwa sa a. Ki jan de vyolans ke yo te konn ap fè sou fanm yo, vyole yo, fanm ansent koupe vant yo avèk manchèt, epi lage pitit lan atè, epi kraze tèt timoun nan tou vivan, gason yo, vyole yo devan tout lòt moun yo pou yo vin demounize yo, fè yo sispann vin moun, pou vin retire fyète moun lakay yo, pran gason yo, pran fanm, antere yo tou vivan, kite sèl tèt yo anlè, epi mete siwo sou tèt yo, epi pou yo foumi manje figi yo jiskaske yo mouri. Kèl soufrans! Hum? E genyen ladan yo konn foure de seri de eksplosiv anndan rectum oubyen nan dèyè fi yo oubyen gason yo, epi pou eksploze yo anndan avèk tout entesten yo, tout ògàn yo eksploze on sèl kou. Anpil lòt atwosite, anpil peripesi. E zansèt nou yo te konnen ke kisa Endyen yo, Arawak yo, Tayino yo te sibi kòm sò anba men blan mannan esklavajis satan jenewòs sa yo. Te gen yon gwoup de moun ki te ap viv sou tè sa a. Tout yon kolòn moun, yon popilasyon de moun ki t ap monte desann, ap regle zafè yo, gen fanmi yo, gen pitit yo, gen afè yo ap regle. Y ap mennen yon vi kotidyen, menm jan n ap mennen l la kounye a nan fason pa nou, anba mizè ke nou ye an, men nou te gen vi nou. Nou te la, nou t ap viv, nou t ap gade solèy leve, solèy kouche. Nou t ap gade timoun grandi, epi timoun fè pitit. Ebyen, se nan konsa ke zansèt sa yo, Tayino, Arawak sa yo, yo t ap mennen yon vi nòmal, epi yon gwoup Satan Jenewòs debake, epi yo non sèlman mete yo nan lesklavaj, men yo elimine yo konplètman avèk de seri de akt atwòs. Yo tèlman te konn ap touye moun sa yo san rezon, yo te menm vin konsidere sa tankou yon sòt de spò. Yon pakèt bann moun san kè. Ebyen, nou vin aprann nan listwa ke ou pa gen ankenn siy de Tayino sa yo, de Arawak sa yo ki te peple tè sa avan nou an. Imajine w, nou ap monte desann nan peyi Dayiti, nou janm rankontre bab pou bab avèk yon swadizan on Endyen, on Arawak ki te la depi, fanmi l te la depi 1492. Si l genyen li, konnen li vin melanje san li ansanm avèk nou, kòmsi li vin tou fè pati, fè pase kòm Ayisyen dorijin afrikèn. Men pur Endyen an, nou pa genyen l. Paske te gen yon satan jenewòs, de bra pandye, k ap mache sou de pye l menm jan avèk nou, men ki gen yon espri satanik nan li, nan tèt li, ki pa vle wè moun nwa, ki pa vle wè lòt ras, ki pa menm vle wè pwòp tèt pa yo paske yo konn an gè antre yo menm tou. Ebyen, nou vin aprann ke kijan yo te elimine moun sa yo. E si Endyen sa yo, Tayino sa yo, Arawak sa yo, te gen yon Desalin nan mitan yo, te gen yon Makandal nan mitan yo, te gen yon Tousen Louvèti nan mitan yo, te gen yon Tant Toya, te gen yon Sesil Fatima, te gen yon Klè Erez, te gen yon Sanit Belè nan mitan yo, ebyen, pa t ap gen ankenn nesesite pou w ta vin mennen zansèt nou yo sòti ann Afrik pou al vin debake ann Ayiti, paske gran èt sa yo ke m sot mansyone la, si yo te nan mitan Endyen Arawak Tayino yo, lè ke Kristòf Kolon te debake avèk tout zannimo parèy li yo, ebyen, yo t ap arive elimine yo, epi konsa, Ayiti t ap toujou rete pou Ayisyen Tayino Arawaks yo, pa t ap gen rezon pou nou menm vin soti ann Afrik pou n ap vini pou n ap rele tèt nou Ayisyen. Nou t ap toujou rete nan kontinan mè la, ki se kontinan Afrik lan, manman sivilizasyon tout sivilizasyon. Men, se pa sa ke listwa vin prezante nou. Listwa vin prezante nou yon lòt bagay. Kote ke Arawak yo ak Tayino yo, Wi, yo te fè rezistans, men rezistans yo a pa t fò ase paske yo pa t konnen avèk kiyès ke yo te annafè. Ou aji avèk mechan avèk mechanste. Paske moun sa yo te tèlman pezib, yo pa t konnen kijan pou yo te vin kontrekare mechanste mechan sa yo. Ebyen, zansèt nou yo aprann konprann avèk kiyès ke yo te annafè. Jan Lanperè Jean Jacques Dessalines di an, li vanje yo, li vanje pou tout sa ke yo te fè zansèt Tayino Arawaks yo. Li ba yo blo pou blo, ponyèt pou ponyèt. Epi avèk sa, nou te vin arive vin genyen endepandans nou. Nou te vin arive vin genyen gè de lendepandans sa a. Malgre ke nou pa t gen anpil zam menm jan avèk yo, men kò nou te vin tounen yon zam. Epi inyon nou te vin tounen yon fòs ki te kapab pèmèt nou vin kontrekare fòs dyabolik ki te vin pou l vin fè menm bagay ke l te vin fè, ki te fè a Arawaks yo, Tayino yo, ebyen yo pa t kapab vin fè li avèk nou, paske nou te gen inyon, nou te fè yon konbit pou lajistis, yon konbit pou libète, yon konbit pou egalite. Alò, zansèt sa yo, patikilyèman Lanperè Jean Jacques Dessalines te gen yon filozofi de koupe tèt, boule kay. Pa gen konpwomi la. Sa se yon egzanp ke li ye pou tout opresè. Si n ap vin fè menm bagay ke nou te fè Ayisyen yo, nou te fè Arawaks yo, men sò ke nou gen pou n sibi. Si se pa nan men moun ke w ap oprese yo, menm lanati kapab vin leve kont ou atravè tranbleman de tè, atravè ouragan, tanpèt, tout kalite de seri de dezas natirèl kapab reponn a enjistis ou yo, reponn a opresyon ke w ap fè sou pèp la. Ok? Alò, Lanperè Jean Jacques Dessalines te vini pou l te kapab ba nou endepandans atravè koupe tèt, boule kay, ebyen Lonorab Ministè Louis Farrakhan vini pou l kontinye travay ke Lanperè Jean Jacques Dessalines te kòmanse a. Lanperè Jean Jacques Dessalines te vini avèk koupe tèt, boule kay, Lonorab Ministè Louis Farrakhan vini avèk ranpli tèt, bati moun. Ranpli tèt, bati moun. Se travay sa a, se travay de sansibilizasyon sa a. Ke Lonorab Minis Louis Farrakhan vin pou l fè, pou l kontinye travay de Lanperè Jean Jacques Dessalines. Ki di Jean Jacques Dessalines, di Louis Farrakhan. Ki di Papa Dessalines, di Minis Louis Farrakhan. Se on pyès monnen de de fas. On fas se Lanperè Jean Jacques Dessalines, on lòt fas se Lonorab Minis Louis Farrakhan. Alò, nou kapab wè ke gen anpil similarite ki egziste ant Lonorab Ministè Louis Farrakhan e Lanperè Jean Jacques Dessalines. Similarite yo enòm, paske nou wè ke nan listwa, ke Lanperè Jean Jacques Dessalines te konn ap milite pou moun nwa kapab vin gen libète yo, egalite yo avèk jistis yo, enben, nou konnen ke Lonorab Ministè Louis Farrakhan ap milite pou moun nwa, pou yo kapab jwenn libète yo, egalite yo, avèk jistis yo nan monn sa a. Nou konnen ke L'empereur Jean-Jacques Dessalines, yo pa t vle wè misye sa, grandèt sa, èt siprèm sa, ditou, yo pa t tolere li nan sèk blan yo. E si ke L'empereur Jean-Jacques Dessalines t ap viv nan moman sa, yo t ap bani l sou Facebook, yo t ap bani l sou Instagram, yo t ap bani l sou Twitter, yo t ap bani l sou tout rezo sosyo yo. Paske nan tan L'empereur Jean-Jacques Dessalines, menm non l ou pa t ka site. Ebyen, pou l'honorable ministre Louis Farrakhan, menm bagay la. Non sèlman sosyete blan opresè yo rejte l'honorable ministre Louis Farrakhan, yo bani l kont li, kont Facebook li, yo bani kont Twitter li, yo bani kont YouTube li, pou mesaj li yo pa pwopaje, pou pa l tonbe nan zòrèy moun, pou pa vin libere moun k ap tande mesaj sa yo. E te gen yon pwen tou, te gen yon moman ke Sena dan lèzane 80 yo te vin vote inanimman pou yo te kapab denonse oubyen bani l'honorable ministre Louis Farrakhan. M ap pale de Sena ameriken an. Se la premyè fwa nan listwa ke yo te fè sa a yon moun nwa. Pou m moutre nou similarite ki genyen ant L'Empereur Jean-Jacques Dessalines et l'Honorable Ministre Louis Farrakhan. Alò, frè m ak sè m yo, si nou ap gade similarite sa yo, nou kapab wè vrèman vre ke mò zansèt nou yo pa an ven. Wi, Makandal pa la ankò an chè e an os. Wi, Boukman Douti, imam nan, pa la ankò an chè e an os. Wi, Cécile Fatima pa la ankò an chè e an os. Wi, Toussaint Louverture pa la ankò an chè e an os. Wi, L'Empereur Jean-Jacques Dessalines pa la ankò an chè e an os. E tan dot lòt ankò, tankou Tant Toya e Senit Belair, Sanit Belair. Yo pa la ankò an chè e an os. Men sa k te fè yo enpòtan, se pa t chè avèk zo yo, men se te konviksyon yo, devosyon yo, ideyoloji yo ki te baze sou libète, egalite, jistis e avèk lapè. Se pou sa ke yo t ap milite. Ebyen, nan moman sa a, nan kontèks ke nou ye la kounye an la, ide sa yo, ideyoloji sa yo, konsèp sa yo ke zansèt nou yo te bay vi yo pou li an, menm lè ke yo pa la fizikman, men ideyoloji, konsèp sa yo, yo la nan nou menm pou nou eksprime, pou nou òganize nou, pou nou aktyalize, enplemante, konkretize e materyalize. Menm jan l nan nou menm nan, li nan L'Honorable Ministre Louis Farrakhan tou, e nan mitan nou tout, nou wè ke L'Honorable Ministre Louis Farrakhan se yon Egzanp. D'excellence nan manifeste, nan kontinye travay ke zansèt nou yo te kòmanse fè a. Ideyoloji yo te mouri pou li an. Prensip sa yo ke yo te mouri pou li an. Libète, egalite, jistis, avèk lapè. Ebyen, frè m ak sè m yo, pa santi ke nou san gadò, san direksyon, paske Èt Siprèm nan, li ba nou yon kado. Li fè tout zansèt nou yo tounen atravè nou menm ki kwè nan travay ke zansèt nou yo te mouri pou li an, e atravè yon moun ki se yon epitòm de egzanp de jan ke nou menm ta sipoze ap kontinye lit lan tou. Anpil nan nou pa t la pou n te mache avèk Desalin. Anpil nan nou pa t la pou n te mache avèk Makandal. Anpil nan nou pa t la pou n te mache avèk Tant Toya, Cécile Fatima, Claire Heureuse. Anpil nan nou pa t la pou n te mache avèk Toussaint Louverture, Capois Lamort, menm Chalmar Peralt, 1919. Men jounen jodi an, n ap viv, an nou mache avèk Lonorab Minis Louis Farrakhan, paske objektif li se pa pou vin etabli yon relijyon, men se pou l etabli yon nasyon, yon nasyon de pèp ki lib e libè, ki souvren e endepandan de tout fòs negatif yo, yon nasyon divin, yon wayòm de lèt siprèm ke zansèt nou yo te anvizyone, patikilyèman Lanperè Jean Jacques Dessalines. Mèsi anpil, lapè avèk nou, ayibobo pou nou.